peyi sa pwale? M ap mande èske Ayiti yon lè li p ap chanje? Menm jèn pa epanye nan peyi sa. Ebyen, ann fin tande manman Bianca ki pral esplike. Sa tris mezanmi, sa tris konbyen kòb yo mande Bianca. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ou menm ki nouvo sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye peze ti klòch la pou pa janm rate lè m poste yon videyo. Mèsi pou tout ansyen abòne mwen yo ki toujou rete aktif ak chanèl la. Mèsi, avan menm mwen lage w nan videyo a, pa bliye like videyo a, kite yon kòmant. Mèsi. Nan kesyon kidnapin nan peyi a, ki dènye nouvèl sou sitiyasyon Bianca Gauthier, jèn fi sa fanmi yo rapòte yo leve depi mèkredi nan entèvansyon yon sèl fè yè sou antèn nou, yo te toujou pa genyen nouvèl li, men finalman Guerrier, ravisè yo sanble tabli kontak ak paran yo. Wi, se sa nou pral konfime la avèk madam Marie Carmelle Gauthier, 56 an, ki se manman Bianca Gauthier. Bandi te kidnape mèkredi pase a nan zòn Latan. Madam Gauthier, bonjou. Bonjou. Mwen se Marie Carmelle Gauthier, mwen se manman Bianca Gauthier. Mwen, sa fè m mal anpil. Pitit mwen nan men moun yo depi mèkredi, yo pran pitit mwen Latan. M pa janm pran nou, yo pa janm vle pou m tande pitit mwen an. Mwen mande moun yo, tanpri fè m gras, tanpri pa manyen pitit fanm mwen, fè tanpri fè m gras sa a. Sa fè m mal anpil, se yon bagay ki boulvèse m anpil. M pa manje, m pa bwè, mwen yon fòt di mare m. Bagay la fè m mal anpil. Pitit mwen avè de pesant yo. Yo konn pitit mwen gen lajan. Pitit mwen pa gen lajan mezanmi. Peyi Dayiti depi w gon vwati anba anba w ap kondwi yo konnen se lajan w genyen. Pitit mwen pa gen lajan mezanmi se efò n ap fè. Si m te gen lajan tanpri m ta gentan libere pitit mwen an. Mezanmi m mande nou, m mande nou sekou mezanmi, m mande gras pou pitit mwen an, pou yo libere pitit mwen an pou mwen. M pa kapab, m pa kapab, m a laj de 56 ans, m pa ka pran sekous sa ankò. M mande nou mezanmi, m mande pou yo libere pitit mwen an pou mwen. Oh sa fèm mal mèsi guys. Wi, e byen avan nou konprann doulè a, men yo rele fanmi an, se sa? Wi yo rele fanmi an, yo rele, yo rele men yo poko vle fèm tande vwa pitit mwen an. Ok, donk sa vle di yo rele malgre yo pale, yo mande 150 mil dola, men yo pa fè n pale avèk li. Yo poko non. Bon, bon, la ankò fò n trè pridan, hein, paske kanmenm fòk nou rive pale avèk li. Wi, yo di konsa. Wi, e, bon, antouka, wi, wi, men sa ankò n ap mande. Padon? Wi. Yo di nou fò kòb la prè pou nou tande, pou yo fè nou tande vwa l. Fò kòb la prè. Se konbyen kòb yo mande nou? Bon. Bon, m pa ko, m pa, e pa mwen, se pa mwen k ap negosye ansanm avè yo, mwen pa konnen. Ok. Ok, donk mesaj lan la maten an, se pou adrese w a mesye yo ki kenbe l la pou di pa manyen pitit ou, pitit ou pa gen lajan, fanmi an pa gen lajan. Wi, silvouplè. Kenbe pa manyen l pou mwen, tanpri. Se yo gen manman tou. Yo gen manman, yo gen sè. Dakò. Men sa rive se nan zòn Latan, se nan moman l ap rantre lakay li? Wi, li abite Santo, li abite Santo, mwen m abite Lizon. E li menm l abite Santo, Santo 14. Santo l ap rantre lakay li, epi l al achte yon manje pou l rantre lakay li, epi se lè sa yo met men sou li. Dakò. Menm manje a l pa gentan manje. Li pa gentan manje. Wi, li jwenn machin nan. Li jwenn manje a nan machin nan. Oh, ok. Ok, donk yo jwenn machin nan? Wi, yo jwenn machin. Toujou nan menm zòn Latan, non? Non, yo jwenn machin nan sou blòk Bede. Ah, sou zòn Bede. Ok. Dakò, donk Bianca, yo di m ke li etidye otelri e tourizm, se sa? Wi, wi, wi. Ok. Ki laj li? 24 ans. Dakò. Enben, mèsi anpil. Nou wè ou pa adrese w a otorite yo. Wi. Alo? Alo? Wi, non, non, gen gon rezon pou sa, nou pa pale avèk otorite yo kanmenm. Bon, m ta mande, m ta mande otorite yo, yo ta mete, yo ta fon, pou ta fè plis efò pou ba moun sekirite nan peyi a. M ta mande tout manman pitit konsène, paske ou pa ka gen pitit ou, li sòti, pou l pa, pou l pa antre, sekirite sa twòp. Ensekirite sa twòp nan peyi a mezanmi nou pa kapab ankò nap mande sekirite nap mande leta yo mete plis fè plis efò pou yo mete pou nou ka viv nan peyi nou nou pa ka nan peyi nou pou nou pa ka viv nou pran twò ti poul malfini pou nou sòti malfini mete men sou nou nou pa kapab ankò. Voilà. Mèsi anpil madam Marie Carmelle Gauthier, 56 ans, manman Bianca Gauthier, 24 ans, ki anba men ravisè yo depi mèkredi. Sa te pase nan zòn Latan, donk ki t ap lanse yon kri, hein, bay mesye yo ki genyen demwazèl sa nan men yo, pou di se pa paske l gen yon ti machin ki fè li gen lajan sa, hein, donk se petèt kapab yon kado yon fanmi, yon zanmi, oubyen sakrifis tou, leve bonè pou ke l gen yon ti machin. Donk se pa paske moun nan gen yon ti machin l ap kondwi ki fè l kapab gen lajan pou sa. Dayè gen anpil ladan yo, lè w tande yo ba yon pàn, se tou mete l yon kote paske pa ka leve pàn nan. Donk gen yon sitwayen ki pataje avè m la yon pòs, wi, ou kapab wè se yon non ki pa menm egziste, hein, Princess Augusta. Donk ki li menm ekri, si l gen machin li ka gen kòb la tou. Wè, donk, wi, yon moun ki ekri sa anba anba yon foto, wè, donk ke yon sitwayen pataje avè m. Non pa mwen, non, sou Facebook lan, ou konnen. Gen yon ekip moun tèt cho sou li, donk ki pa konprann anyen nan anyen. E donk, wi, bon, antouka, mesye Fonjan, hein. Monalisa ki pral pale nou de anlèvman tit sè li Bianca Gauthier yè 24 lane. Monalisa bonjour. Bonjour Bob C. Donk sak pase la donk se konfime Bianca Gauthier anlve yè aprè midi? Wi yè yè 7 è 7 è paske mwen pat vrèman gen lè a paske se rele yo rele m yo di m sa epi son moun ki wè sèn nan ki konnen ki rekonèt ki rekonèt yon moun ki gen lyen avèk nou li di men sa k pase a men depi yè lan nou pa janm gen nouvèl nou sone telefòn li yo pa janm rele nou tou nou pa gen pyès enfòmasyon nou pa konn ki kote li ye kisa pou nou fè anyen ditou depi yè 7 è jiska maten an paske nou tout nèt ap veye telefòn nou pa janm gen pyès apèl ki fèt. Lè w di 7 è, 7 è nan maten? Non, 7 è, 7 è di swa. Bon, yè swa. Yè swa. Yè swa. Donk, nan ki zòn moun ki te wè yo di anlèvman an fèt? Egzakteman, paske se sou wout Latan, se Laplèn, sou wout Bon Repo an. Li te rantre yon kote ki gen yon restoran kote yo vann pwason, epi pandan l ap sòti, 2 mesye, 2 mesye parèt yo desann, yo, pandan l ap sòti yo boure l nan machin li. Yo tou fè l monte dèyè, youn monte dèyè chita kote li, epi youn pran volan machin pa l la. Epi machin mesye yo te desann nan, youn vire, machin pa ti sè m nan vire rantre nan santotwa ki bat sou Lilavwa, epi machin ke moun yo desann nan vire rantre tankou andedan Lizon, toujou prèske enfas yo fas, moun yo fas pou fas. Ok. Se yon anlèvman ki fèt nan blòk Plèn nan. E ki kote Bianca, ki direksyon Bianca t ap pran? Lakay li? Se an Plèn li abite? Wi, Bianca, Bianca ap viv lakay li. L ap viv avèk sè, papa, tout sa. Toujou an Plèn? Toujou an Plèn. L ap viv Santo. Donk, yo ale avè l avèk tout machin li. Ki deskripsyon machin Bianca? Ki machin Bianca? Machin nan, ki koulè l, ki machin? Li gon Nissan Rogue, li gon Nissan Rogue gri, ane 2000, ane 2010. Plak la m pa sonje l de tèt men m kwè m te. Pwobableman se plak sa ki rive jwenn nou, 42974, BB 42974? Se plak la sa? Men yè, wi, men yè, li monte Dèlma, li te gen yon sè m pou l al pran, men li te gen randevou avèk yon moun ki nan biznis ansanm avèk li, kòmsi ki gen bagay biznis ke yo fè ansanm. Epi, lè zanmi, lè l fin rankontre avèk moun nan, moun nan di, a ban m al depoze w non. Li di, ou pa bezwen enkyete w, m ap rantre pou kont mwen. Ok? Epi, li di, bon, se sa zanmi an di, pandan ke l ap kondwi, Bianca genlè wè yon machin k ap swiv li. Epi li rele zanmi an nan telefòn, li di, a, ou te swiv mwen? Zanmi an di, non, mwen rive, mwen kouche. Ce qui veut dire, yo petèt y ap swiv li depi Dèlma. Ok. Donk, ki aktivite Bianca? Bianca fè jesyon, men li gen, li apèn ap kanpe pwòp biznis li. Èske kidnapè yo rele fanmi an deja? Yo poko. Anbasad amerikèn nan. Donk, nou, lè nou rele sou telefòn nan, telefòn li sone? Telefòn nan, premye fwa mwen rele sou telefòn nan, telefòn nan te sone. Pa gen moun ki reponn li. Dezyèm fwa mwen pèsiste, tout 2 zè di maten m ap sone, telefòn nan etèn. Ok. Telefòn nan fèmen. Donk, telefòn nan fèmen. Ou gen yon mesaj w ap lanse? An patikilye? Yon mesaj an patikilye? Mesaj ke mwen ta bay se, omwen si li nan men nenpòt moun li ye an, prefere yo rele. Ok. Sa y ap, sa pou nou fè a, pou nou fè l. Prefere ke yo rele nou konnen ke li la, lè sa na gon ide de sa ke nou kapab fè, ke nou pa pran nouvèl ditou. Ok. Paske jiska mentnan nou pa konnen èske se anlèvman, paske pa gen demann ranson, pa gen apèl ki fèt, anyen ditou. Ou konprann? Si te gen apèl ki fèt, omwen lè sa a, n ap gen. N ap plis rasire nou. Wi, n ap, lè sa a nou p ap bezwen trakase. Paske pi gwo pwoblèm nan la, se paske pa janm gen apèl depi yè. Ok. Jiska maten an. Donk, fanmi an plonje nan yon enkyetid pwofond. Yè, tout moun nèt. Bon, jiska prezan, manman m poko okouran paske nou pa ka di l sa. Nou pa ka di l sa. M si ke l ap konnen paske l ap tande nouvèl la. Ok. Di kouraj, Monalisa. Kenbe kontak avè nou pou enfòme nou. Mèsi, Bob C. Dakò. Mèsi ankò avèk tout staff ekip la. Trè movèz nouvèl pou fanmi sa, fanmi Bianca Gauthier, jèn demwazèl, donk, ki tèmine etid inivèsitè li, k ap fè premye pa li, wè se avèk zanmi si yo ta kreye yon ti PME. Donk, malerezman, yè, yo anlve l yè swa abò machin li, yon Nissan, plak BB 42974. Si gen yon moun k ap swiv jounal sa, ta dekouvri Nissan sa kèlke pa an plenn nan, nan yon zòn, siyale nou, oubyen siyale fanmi an, donk, ki vrèman nan lapenn, nou kapab konprann sa, yon jèn demwazèl konsa, e yo anlve l, epi yo poko gen nouvèl li yè swa a jodi a, yo vrèman nan enkyetid, malerezman. Zak kidnapin yo ki ap rapousuiv, e se nan kontèks sa a minis jistis ak sekirite piblik lan, mèt Rophelaire Vincent kalifye Rezo nasyonal k ap defann dwa moun yo, rnddh, men tou Fondasyon Je Klere, FJKL, menm jan ak Biwo Avoka Entènasyonal yo, BAI, kòm sa l rele zouti destabilizasyon ansanm òganizasyon k ap defann dwa moun sa yo. Men de Matisan 7 jiska Riyèl Alèt te bloke, tout moun ki t ap franchi zòn sa a pye te oblije leve men yo pou yo asire moun sa yo pa t genyen zam sou yo. Tout tèt biwo edh la te okipe yè pandan operasyon sa a. Donk se premye gwo operasyon ki mennen nan Vilaj de Dye avèk prezans fòs lame Dayiti pou deloje bandi yo. Plizyè jou operasyon depi wikenn nan fòs lòd yo deplwaye sou Vilaj de Dye men jiska prezan okenn bilan. Non men vilaj la son peyi Lè w di Vilaj de Dye, se pa, se pa Bisantenè lan ki Vilaj de Dye. Se pa bò EDH la ki Vilaj de Dye. Se pa bò Teyat Nasyonal la ki Vilaj de Dye. Vilaj de Dye a se yon rantre, se yon peyi. Donk, tout imaj ke m wè yo, m wè se imaj boulva la, boulva lan, se imaj lari an. M pa wè imaj entèn anndan Donk, se moun k ap filme, èske l ka rantre? Paske lapolis rantre. Non, wi, ou si ke lapolis la anndan ke Izo te di yo kraze machin li? Li di yo tire sou machin, yo kraze machin li, machin te anndan vilaj la li ye, se pa deyò lari a kanmenm. An, nan premye rantre an, wi, premye rantre an, premye pote boure an. Donk, m pa konn pou yè a. Pou dezyèm pote boure sa. Donk, wi, lè n pale de tèt EDH la, lè w kanpe sou tèt EDH la, li pèmèt ke ou kapab wè Vilaj de Dye. Donk sa se estrateji yo. E estrateji a fè ke yo sèkle tout perimèt la e pou premye fwa. Se ke evakyasyon ki fèt pou sou anplwaye EDH yo, chak moun pran nan sans pa yo. M panse ke se jis pou pwoteje anplwaye yo pou ta evite ke pa ta gen domaj kolatero. Paske mesye yo anndan kote yo ye a, yo menm se pa fistibal ki nan men yo. Se pa fistibal ki nan men yo, yo gen zam de gran kalib, ou konprann sa mwen di w lan, e mesye k al fè operasyon yo tou, se pa avèk ti kouto y ale, ou konprann sa mwen di w lan. E pou premye fwa depi operasyon ap fèt sou vilaj la, inite Palè Nasyonal la, USGPN, enplike nan operasyon sa. Nan operasyon an. E lame, lame an met pye l atè. Wi, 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 paske yon lame pòslèn, yon lame kache dèyè rido, nan kafou nou ye la, kafou difisil la. Non, an fonksyon de rezilta ke yo pral bay. Donk, ou konprann sa m di w lan? Se la, mwen menm, m pral kòmanse ba yo sa yo merite. N ap swiv. Donk, Izo toujou pa fè videyo tou. Li poko, oubyen estrateji fè videyo a, li genlè rann li kont ke se pa yon trè bòn estrateji. Ou konprann sa mwen di w lan? Li plis sa pa parèt yon estrateji ki entimide otorite yo. Ou konprann? Donk, pa konnen. Sa ka rantre ladan l tou. E se yon estrateji tou pou lapolis pa bay enfòmasyon tou sou evolisyon operasyon. Wi, bon, kòm bilan an ap kontinye. Wi, se yon travay k ap fèt. E dayè se kòmsi, se pou montre w tou, se pa yon show y ap fè. Si se pa yon show y ap fè, yo pa ka de tanzantan ap bay bilan, ou konprann? Wi, se sa petèt ki kapab mete nan espri w ke yo vin pou de bon. Yo vin pou de bon, men chak ti bagay y ap fè, ap bay konferans, etsetera, sa pa gen sans, son non sans. Ou konprann? Men pandansetan sa tou, Leta tou nan tout difikilte l, pa gen lontan de sa nan Gonayiv, yo deloje yon biwo Leta pou dèt, nan Lyankou, yo mete tribinal la deyò, ou wè sa, Guerrier, pou kesyon dèt, men sanble ke DGI Dèlma 19 lan, Li menm l ap fè wondonmon, li gen lè ap fè gwo ponyèt, si n ta byen kwè dam sa a ki li menm te vle tounen nan peyi l, li di ke li pa ka tounen. Se madam Damus Adeline ki lanse yon kri bay otorite yo pou di ke DGI Dèlma 19 lan se kay li, men depi 2015 yo te peye l epi yo derefize peye l chak fwa l ale, chak fwa voye moun se. Tentennad y ap fè l fè. Donk, li vle lanse yon kri bay otorite pou konnen èske l toujou mèt kay la oubyen èske DGI finalman pran l nèt, nèt, nèt. Madam Damus, bonjou. Bonjou, Bob C. Bonjou, Pierre Renel. Bonjou, Guerrier Dieuseul. Mwen tande nou chak maten. Mwen di nou mèsi difèt ke nou pran apèl mwen. E mwen di bonjou a tout moun k ap tande m. Pwoblèm ou la madam Damis, se yon kri ou vle lanse nan zòrèy otorite yo pou mande èske kay la toujou pou ou? Kisa k pase egzakteman? Di nou non. Sa ki pase, depi 2010, aprè tranbleman de tè la, yo te anfas mwen, epi bon, se yo menm ki bwote tout materyèl yo vin mete nan kay la paske kay la te vid. Koulye a la, lè m wè sa, m ap, m ap pran pòz patriyòt mwen, mwen di a mezanmi fò mwen ede yo, fò m bagay. Yo kòmanse peye m depi lè sa a jiska 2015, de 2010 jiska, m ap peye, m ap touche nòmalman. Depi 2015, yo deside pa peye m. E chak ane, mwen peye yo enpo lokatif. Mwen mache monte desann mwen menm avèk moun mwen bay manda a, nou mache, nou mache, nou mache. Bon, tout moun konn dosye sa a, menm nan anèks la, lakay mwen an, nan Dèlma 19, yo konnen dosye a paske yo konn wè n ap vin pote pil kòb pou l peye enpo lokatif. Kounye a la, bon, ane ap pase, ane ap pase. Chak fwa nou ale, yo di nou fò n peye enpo lokatif. Bon, e ane yo poko peye m. Men kote m ap jwenn lajan? M fòse m prete. Pou w kapab mete w an règ. Tout ti lajan m ale, tout ekonomi m ale pou m peye yo. Yo mande m, lè m fin peye yo, kounye a m ale nan DGI, ki gran DGI a. Lè m ale la, yo toujou mande m, yo toujou mande mwen pou mwen ba yo kontra. Mwen di, men kontra a, se nou menm ki gen kontra a. Men kanmenm, toujou gen kopi, m ale, m ba yo kopi a. Konsa, ane ap pase, ane ap pase. 3 semèn de sla, mesye Bob, se, ou konn kisa yo fè? Yo menm ankò ki lwe kay la, DGI ki lwe kay la, yo voye, tankou m ta di w, yo pran pòz yo pa konnen si DGI lwe kay nan Dèlma 19 la. Kounye a la, yo voye yon jij de pè al fè konsta, jij de pè DGI wi, ki menm DGI ki lwe kay la wi, yo voye jij de pè a ale fè konsta. Koulye a jij de pè a al ba yo rapò a, yo ba yon lòt avoka al, koulye a yo voye m nan gran tè m pa konn kote, avèk kiyès mwen annafè. Mesye Bob, mwen peye enpo lokatif mwen chak ane. Koulye a se 5 an moun yo dwe m. 5 an? Tout moun nan DGI ki Dèlma 19 la yo konn dosye a. Tout moun nan gran DGI a konn dosye a. Bon yo bouke wè nou la. Mwen vwayaje, m ap monte desann, monte desann. Yo pa okipe m. Koulye a, lè m pale avèk yon moun dènyèman, mwen di, a! M gen lè a pral nan Bob C pou l ede m. Paske m pa konn sa m fè ankò. M pa konn sa m fè ankò non. Kòb telefòn. Mezanmi Bob C silvouplè ede m. Donk, kay sa a, jan w sot di nou an. Moun yo kache bra m, moun yo pran tout ekonomi mwen. Chak ane m peye. Koulye a men m twouve m pa ka travay, m pa gen lajan pou m viv, m ap pase mizè. Ok. Donk, kounye a la, se te, se kay ou te mete la pou vye jou ou, lè w vin pase vye jou an Ayiti pou sipòte ou. Donk, depi 5 an la, yo pa di w ki mò k tye lanperè, yo pa ba w yon goud lesko. On goud. E m ap peye enpo lokatif. Mwen voye mesaj la pou premye minis la, menm pou prezidan an, pou minis dè finans lan e direktè de gran DGI a. Paske yo konn, yo tout yo konn dosye a. Yo konn moun ki gen manda a, yo konn telefòn li, yo konn tout bagay. Moun yo konnen m tankou se yon fanmi. Men gen kote dosye a bloke, ke mesye Bob mwen pa ka touche. M pa konn poukisa. Kijan w te lwe ankò kay lan? Se an ameriken lokasyon an te fèt? An ameriken mwen te lwe yo. 2005 se la bagay la kòmanse bloke. 2005, yo di yo pa gen lajan ameriken se an ayisyen, to di jou y ap peye m. Pa gen pwoblèm. Yo chanje l. M di pa gen pwoblèm. Depi se to di jou, m ap toujou kapab pran l. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, m ap voye kri a bay premye minis lan. Silvouplè w ap tande m. Se yon moun k ap rantre nan laj ki gen zafè l pou l viv. Se sou li mwen viv. E m peye nou enpo lokatif. M pa fè, m pa fè yon bagay ki pa bon. M toujou peye nou. Men nou refize peye m, m pa konn poukisa. Direktè DGI a, minis dè finans la, silvouplè, wè si nou te ka ede m. Paske bra m kase, m pa konn sa m fè. M pa, m malad, m pa kab al kay doktè. M pa ka peye lwaye, m pa ka fè anyen. Chak jou m ap tann lajan, anyen pa ka fèt. Tanpri, mezanmi, wè kisa nou te ka fè pou mwen. Ede m, paske m pa kapab. Antouka, baton k nan men l se avè l li pare kou, zanmi oditè, se madam, se kri madam Damus Adeline k ap viv nan New York ki antre nan laj. Kay sa a se tout byen li, tout sa l kotize nèt, tout sa l pase kòm peripesi nan lakou New York, se nan kay sa a l envesti li. E DGI sòti pou kase ponyèt li depi 5 lane. Chak fwa yo ba l yon istwa diferant, yo mande l pou l vini avèk kontra, l vini avèk ansyen kontra, yo fè l monte desann, e kounye a l lanse yon kri, dèyè mande DGI finalman èske yo pran kay la nèt, èske l mèt toujou gen espwa. Donk m panse aprè entèvansyon sa yo, donk otorite yo ap fè yon jès pou peye madanm nan 5 an kay li kòrèkteman. Wi, dènyèman m te resevwa yon sitwayen ki te pale n de. se Bob. Donk ou pa bezwen bay li an ond. Ou pa bezwen bay li an ond, swivi yo ap fèt. Dakò? Dakò, mèsi. Dakò. E nou gen pou, mèsi bokou. Mèsi, m apresye sa anpil. Mèsi. Ke Bondye beni nou. Dakò. Bòn jounen. N ap raple dènyèman te gen, nou te resevwa yon sitwayen ki li menm t ap pale de PNCS, ki yo dwe l anviwon 3 zan. Pou kay li. Wi, pou kay li. Yo pa janm. Yo pa janm ba l anyen. Leta razè. Leta razè. Leta toujou ap pran pòz, mete yon bann bagay devan epi pou kase ponyèt malerèz. Sa di DGI pa ka konstwi yon batiman. E DGI kote l di w DGI sa ye a, e youn nan DGI ki gen anpil rantre. E paske anpil moun gen de tranzaksyon y al fè. DGI pa ka konstwi pwòp lokal li. Wi. Non, se tèt chaje. E tou sa eksplike sitiyasyon peyi a ki vin pi grav, sitou pou fen ane 2020 an, avèk fenomèn ensekirite a ki bay gwo kè kase chak jou. N ap gen pou n pale toutalè ak Clarens Renois. Antouka, nou pral koute nan non Blòk Demokratik pou Redrèsman Sosyal, BDRN, ki eksprime preokipasyon l epi lanse yon apèl bay otorite yo. Antretan, gen anpil ka vyòl kont moun ki andikape yo resanse nan Grandans peyi a, e moun ki viktim yo se sitou adolesan, e se sa nou wè nan yon ankèt Rezo Asosyatif Nasyonal pou Entegre Moun Andikape yo, RANIF, Rezo Sid, Semé Jean se responsab rezo a, li avèk nou an studio maten an, li fè deplasman de Okay a Pòtoprens. Sa k te etone m yè nan echanj mwen avèk Semé, se ke li di m l ap voye yon imel ban mwen. E li mande m imel la, m ekri l li sou telefòn. E dè ke l resevwa imel la, li rele m, li di m li resevwa imel la, epi pita li voye imel la ban mwen. E misye se yon non-vwayan, Semé ou avèk nou, nou konnen li difisil pou te fè deplasman pou rive la, men m ta renmen ke w pataje avèk nou kòman sa fè posib. Donk, ou se yon mal, yon non-vwayan. Yon malvwayan. Malvwayan? Mal ou non? Mal. Mal. An malvwayan. Non, se total. On, ok. Mesye, m ap pwofite salye nou tout. M pa vle site non, men Bob, monchè, tapi wouj. Mèsi anpil. Dieu seul, malgre tou, n ap fè byen. Mesye, mwen la a, e mwen se Semé Jean, mwen la a, e pou mwen eksplike nou nan yon ti pe de tan sa k ap pase nan kesyon vyòl. An jeneral, depatman Grandans, m ap swiv li pandan 3 dènyè zane yo, se yon depatman ki kòmsi gen yon repitasyon an ka de agresyon, de vyòl. Pa agresyon, an ka de vyòl menm. An n di agresyon an se yon lòt bagay, paske nou ka di gen yon.